Ok, il paraît ke nou te antre anndan epi yo mete nou deyò. Sa k pase menm? An jeneral, yon evènman konsa ta sipoze yon evènman piblik. Sa k pase menm? Bon, yo pa mete moun deyò dirèkteman. Se yon evènman piblik k ap fèt. Nou vin gade, e sa ki enpòtan, se dokimante sa k ap pase a, pou nou wè nan ki eta kèk moun nan kominote a rive e kisa y ap fè. Mwen kwè ke li enpòtan pou kominote ayisyèn nan konnen, lè y ap pale de atis, lè y ap pale de moun ki vann nanm yo, moun ki vann kominote a, mwen kwè ke li ekstrèmeman enpòtan lè nou tande yon jij nan Chicago k ap pale, se avèk tristès, avèk chagren, jij ki rele Lionel Jean Baptiste ki pase pa Zoom konferans ki sot pale anndan an. E se avèk. Ki sa ou kapab releve ke misye di ki anòmal pa rapò avèk konjonkti sa? Oh, l ap fè pwomosyon pou referandòm, l ap fè pwomosyon pou eleksyon. Yon moun, yon jij k ap viv Etazini, k ap sipòte tout sa ki ilegal ann Ayiti, paske l gen akwentans avèk men nan ki eta peyi a ye, de moun ki swadizan Ayisyen-Ameriken ki pi mal. Donk se konsa li pase pa Zoom, de deklarasyon terib ke l fè, deklarasyon anti-ayisyen, deklarasyon anti-demokratik, se ak tristès, ak chagren. Gen lòt, eskize wi, gen lòt moun ki patisipe, men poukisa w mete aksan sou jij Lionel Jean Baptiste, ki nòmalman ta sipoze yon moun ki gen yon sèten repitasyon nan kominote a? Koute byen, lè w jwenn yon jij k ap viv Etazini, se youn nan pwoblèm ayisyen genyen, yo vle tout sa ki jistis, yo vle tout sa ki bon pou Etazini, epi yo vle malpwòpte pou Ayiti. Ok? Donk, se yon bagay ki grav, kote yon moun ki swadizan yon jij, ok? Yon moun ki swadizan yon jij, Lionel Jean Baptiste, k ap pale nan non dyaspora. Donk, li enpòtan pou nou denonse, pou nou konnen ki jan de dezòd. E tout sa li fè la, li pase pa Zoom, se fè pwomosyon, fè pwopagann, tandiske l ap viv Ozetazini, li oblije respekte lalwa Etazini, e se Ayisyen ki eli yo k ap fè dezòd. Yon lòt bagay ki enpòtan, lè w gen Champagne ki swadizan ankò yon lòt avoka ki konnen lalwa, e se moun sa yo, Ayisyen Ameriken ki eli yo, se yo menm ankò k ap fè dezòd. Donk mwen kwè ke kominote a dwe pran nòt ki moun nan kominote a k ap fè dezòd. E li enpòtan nou wè yon atis ankò k ap chante avèk kè rache, yon atis k ap di viv referandòm, yon atis k ap fè pwomosyon pandan moun ap mouri, pandansetan nou wè moun nan kominote. Donk mwen kwè ke li enpòtan pou moun k ap tande gade nan ki eta peyi a rive. Donk se yon bagay grav e m kwè nou menm, pèp ayisyen an pale chak jou, li di l pa nan referandòm, manda mesye yo fini, epi pou rive nan bagay sa. Donk m kwè ke li enpòtan nan dyaspora, nou vle jistis, nou vle demokrasi. Pa bliye ke Biden te vin mete ajenou, pale avèk mwen, m te di tout moun sa. Se pou n aprann konprann politik amerikèn nan, pou nou goumen, pou nou fòse defann enterè nou. Moun ki ta dwe defann enterè yo, se yo menm k ap fè dezòd, se yo menm k ap sipòte vagabondaj, se lan bagay sa ke nou ye. Donk m kwè ke dyaspora a dwe konnen ki moun yo ka fè konfyans, e m kwè pawòl la klè e senp. Tout Ayisyen nan dyaspora di yo pa nan referandòm. Dayè li ilegal, li enkonstitisyonèl. M mete aksan sou sa, se paske swa di yon nèg ki jij, yon lòt ki avoka, k ap viv Etazini, epi se yo k ap fè pwomosyon pou diktati. Se bagay terib. Se bagay ki terib. Yo mete non congressman, yo mete non moun, mete Black Caucus. Yo pa menm konn sa k ap pase. Donk sitiyasyon an, li terib e nou menm nan dyaspora, nou bezwen demokrasi. Èske pandan w te anndan ou wè gen yon fòt patisipasyon, èske gen anpil moun, èske gen. Bon, m kwè si w met, si w retire 2 zewo, petèt si gen 20 ou 25 moun, donk ki anndan an, ou wè ansyen jeneral Abraham ki ka apèn si l ka mache. E nou panse se li menm ki te bay vann avyon chèche bagay sa a. E Gonzague te la, e genyen yon minis, e gen kèk moun. Anfen, si w ka jwenn 22, si nou jere nou ka di 25 moun. Donk, anndan pa gen anpil moun anndan vrèman. E nou kwè ke laprès te pale, moun, donk gen anpil moun ki konnen sa k ap pase a ki pa t vini, paske yo pa vle vin pran la. Nenpòt pwofesyonèl, nenpòt moun ki vin nan kalite koze sa yo, nenpòt moun ki kanpe kont pèp ayisyen an, nou dwe konnen yo. Yon bagay ki enpòtan pou n di la, kote Ayisyen ki eli yo, ti grenn yo ki la, yo kanpe kont yo. Donk mezanmi, sitiyasyon an grav, pèp ayisyen an di li pa nan li pa nan bagay lòbèy k ap fèt la. Pèp, dyaspora, m pa konnen, èske nou vle. Men li, men l senp. E m kwè tout bagay la senp. Fred, tout lòt lidè, tout moun ka di w, m pa kwè gen okenn moun ki sipòte malpwòpte k ap pase la. Ok, mèsi.